Kijan w ye? Adolphe Auguste sou ekran w lan. Mete w konfòtab, pral gen koze. Jodi a m vin pale w de metye militè. Se toutswit aprè jingle la. Metye militè, yo rele tou sòlda, selon kòd Wòm K1 701, se yon metye ki gen pou misyon pou mentni lapè nan yon peyi e defann li kont agresyon ki soti de lòt peyi. Answit, pou fè respekte lòd piblik, asire sekirite tout moun nan peyi li. Li ka dirije yon ekip oubyen yon twoup selon grad li. Aletranje, militè a kapab mennen pou fè de operasyon pou sove lavi diplomat ak sitwayen peyi li an lè lavi yo an danje. Li kapab tou stabilize de zòn ki gen konfli ame nan yon peyi an kriz, tankou jan sa ap pase la an Ayiti. Ankò, militè yo chaje pou lite kont menas, sitou kont teworis, pa tout mwayen teknik ak imen yo gen a dispozisyon yo. Lè nou fè istorik metye sa, nou jwenn li evolye anpil dènye syèk e dènye ane sa yo. Soti nan epòk Wòm antik, sa gen plizyè milenè, lè sa sòlda te konn goumen avèk epe, javlo, rach, boukliye. Avanse nan diznevyèm syèk la, gen evolisyon toujou. Zansèt nou yo, pa egzanp, ewo endepandans yo, te abiye byen chèlbè, byen fre, te pote sab, sa nou rele koulin an kreyòl la. Te gen yon modèl fizi a poud ki tou gen bayonèt ladan l. Te gen pistolè. E pou lagè, te gen gwo kanno ki tire boulèt. Kounye a, nou rive nan venteyinyèm syèk la. Teknoloji a fouye pye l nan tchaka. Yon militè pa menm bezwen kanpe tou pre yon ènmi pou goumen avèk li. Gen fizi ki tire trè lwen, gen misil, gen avyon de chas, elatriye. Kòm sijè a se pa sou lagè, mwen rezève m ledwa pou pa elabore plis sou ameman. Ann kontinye sou metye sa. Vini militè, se mete w o sèvis de nasyon w ap viv la. Ou kapab nan youn nan konpozant sa yo. Swa lame sou tè, lame nan lè, lame sou lanmè, anba lanmè, oubyen ou ka nan jandamri. Mwen pral byen devlope pwen sa yo pou ou pi lwen. Moun ki antre nan sektè sa, lame, ka travay kòm sòlda de gè, kidonk ale goumen nan operasyon. Men, metye a pa limite a fè lagè sèlman. Selon ak ki kò militè a atache, li ka efektye lòt operasyon teknik de mentnans, tankou jesyon administrativ, kontab, kwafè, kwizinye, enfòmatisyen, enfimye, elatriye. A wi! Li ka fè pwogrè ekonomik, pran pwomosyon, pou chanje echlon e vini kaporal, souzofisye oubyen ofisye, militè a dwe pase plizyè konkou anndan ki aksesib a moun ki gen bak oubyen bak plis kèk ane. Pou enskri nan lame, chak peyi gen yon nivo de kritè. Men sepandan, sa ki nesesè a se fè klas tèminal, gen yon diplòm bak. Se kritè de baz la sa. Answit, ale nan akademi militè pou pran fòmasyon pandan 2 ou 3 zan. Pou egzèse yon pi wo fonksyon nan lame, li egzijib pou gen yon nivo inivèsitè, yon pwofesyon de baz. Metye sa fè pati de domèn defans nasyonal. Dènye ane sa yo, militè yo soti de defans nasyonal a defans rejyonal. Lè w ap konsidere, pa egzanp, lame nan yon peyi oubyen yon kowalisyon lame ki ale nan yon lòt peyi pou pwoteje peyi sa oubyen rejyon an. Menm jan ak tout enstitisyon k ap byen mache, nan lame, militè yo, ke se gason ke se fanm, tout moun dwe nan pòs yo. Yo dwe fè si yo veye e aplike a tout direktiv siperyè yerachik yo ba yo. Enstitisyon an dwe an bon eta, ap byen mache, pa dwe gen politik anndan an. Materyèl avèk ekipman teknolojik yo dwe ap byen fonksyone. Yo dwe fè mentnans souvan. Lojistik la dwe efikas a 100 pou 100. An nou remete fokis nou sou detay nan metye sa. Nan lame, li egziste 4 gwo fòs. 1, Lame sou tè. Sèvis yo anpil. Dabò, atè a, Kòmandman fòs terès avèk brigad yo pwoteje teritwa nasyonal la gras a plizyè twoup ki prepozisyone yo ap veye. Gen yon kò ki se kò jeni k ap batay pou retire min, kraze barikad, repouse obstak. Li travay nan enfrastrikti. Genyen anpil enjenyè militè, gen enjenyè ki fè konstriksyon. Menm kò sa a travay tou lè gen seyism, inondasyon ak gwo dife. Yon lòt sèvis ankò se atilri avèk enfantri. De kò sa yo, yo nan mitan gè a. Premye kò a responsab pou tire a long distans dè kanon, mòtye, wòkèt, misil. E dezyèm kò a li menm se dè militè a pye k ap avanse, tire gwo zam, snaypè, lanse grenad, manevre kominikasyon, pilote dwòn, kondwi veyikil blende yo, ak lòt espesyalite ankò. Gen yon sèvis de transmisyon ki jere enfòmasyon yo epi kijan operasyon yo ap dewoule. Li asire ke lame sou tè a byen fonksyone chak jou. Answit, gen yon sèvis de sante. Li la pou swanye, bay soutyen, epi pote sekou a diferan sèvis mwen sot site anlè la. Depi w se militè, kò sa la pou pran swen w. 2, Lame nan lè, sa yo rele armée de l'air la. Nan mitan fòs sa, ou ka chwazi 3 sèvis. Ou kapab nan fòs ayeryèn de pwojeksyon, ki la ap fè transpòtasyon twoup avèk ekipman militè oubyen ekipman sivil lè gen misyon imanitè. Ou kapab nan fòs ayeryèn de konba, w ap pilote dwòn de konba, avyon de chas, avyon ki fè patwouy, avyon ki fè rekonesans, avyon ak elikoptè daso. Answit, genyen fòs ayeryèn estratejik, ki la ap jere gwo zam nikleyè yo, sa nou p ap twò pale de li. Gen lamarin, e pa marin ayisyèn non, Marines. Yon kò akwatik ki batay sou lanmè e menm anba lanmè. Li genyen 4 sèvis ladan li. Ofisye yo ki afekte nan fòs aksyon naval, ki travay sou lanmè an sifas, e yo efektye misyon de prevansyon. Nan fòs maritim nan, militè a afekte nan yon soumaren. Pou timoun lekòl yo, oubyen nenpòt granmoun k ap gade videyo sa a ki pa ta konnen kisa ki soumaren an, se yon gwo navir, yon kòlòs ki fèt tankou labalèn ke lèzòm envante, ki kapab navige sou lanmè a e anba lanmè a byen fon. Militè maritim yo, yon pati ladan yo, se anndan l yo travay. Responsablite prensipal la se pou misyon de diswazyon, ki vle di anpeche yon lame advèsè pou frape w oubyen poze yon aksyon ostil, akoz ou menm ou ka detwi li, sitou avèk zam nikleyè. Nan aviyasyon naval la, militè a afekte sou yon pòt avyon ki asire dè misyon de patwouy, misyon de siveyans, oubyen transpò avèk ravitayman. Anfen, kò yo ak misyon yo anpil. Mwen vle w mete sa byen nan lespri w. Metye sa gen nan li dè avantaj. Bèl avantaj, men tou, dè enkonvenyan oubyen dè risk. Ann nou wè avantaj yo. Travay kòm militè nan lame, li posib pou fè karyè epi evolye byen rapid, selon background akademik avèk aptitid militè a. Metye sa favorize gwo rankont, gwo fwotman, avèk travay ann ekip. Misyon aletranje yo pèmèt moun ki pratike metye sa dekouvri lemond avèk lòt kilti. San fòmasyon e san eksperyans, li posib pou lame an fè fòmasyon an nèt pou moun ki enskri yo. Lè kontra a oubyen lè karyè militè a fini, lame prevwa ba li dè zèd pou ka kontinye lavi li kòm senp sitwayen, oubyen retrete. Kounye a, men enkonvenyan yo. Fò fiti militè a oubyen militè a gen anpil fòs ak enèji. Li dwe vijilan, ap veye. Li dwe respekte yerachi, chèf ki sou tèt li. Fò li genyen sans pou travay ann ekip, pa egoyis. Fò li konn ede. Militè a dwe gen yon bon sante ak kondisyon fizik. Li dwe vivan epi toujou disponib. Nan kad misyon li nan lagè, li ka soti ak yon andikap. E pi tris la, li ka pèdi lavi li. Se sa ki pi gwo risk nan metye sa. Kounye a, ki salè yon militè? Salè militè yo varye, yo divèsifye. Mwen kapab ba ou yon pis de konesans, men pa yon enfòmasyon presiz. Kar, pilòt avyon gen yon salè, pilòt elikoptè gen youn, pilòt cha gen yon lòt. Lè w fèk antre nan lame, ou gen youn. Lè ou pran grad, ou gen yon lòt. E si w te gentan gen yon wo nivo akademik, salè la pi konsiderab. Nan debi karyè li, yon jèn militè kapab gen yon salè de baz de 20 340 dola pa ane, swa 1695 dola pa mwa. Se pa sa sèlman. Pifò militè yo, m pa konn si se tout, resevwa alokasyon pou kay, pou manje, pou inifòm yo. Epitou de prim pou bon travay yo fè, pou ewoyism yo. Sa yo se de privilèj. Nota bene, de lame yon peyi a lame yon lòt peyi, ou ka jwenn plis oubyen mwens kò, inite, sèvis oubyen misyon. Kòm vlòg mwen an pa trete sijè lame dirèkteman e anplis mwen pa yon militè, sa ka rive ke gen pwen mwen pa touche nan sektè sa oubyen mwen pa metrize. Mèsi paske nan kòmantè w ap ajoute pou mwen sa m pa gentan di oubyen mwen pa konnen. Now, di mwen ki metye nan sektè sa ou ta renmen mwen prezante ba ou aprè videyo sa. Aprè yon ti tan, w ap remake m fè yon videyo sou li. Mèsi paske w t ap swiv videyo sa. Si ou gen yon zanmi w, yon fanmi w nan lame oubyen ki renmen lame, pa ezite pataje videyo sa avèk li. Disi la, mwen di w tchaw e a trè byento pou yon lòt bèl metye.